ankò pou pataje kèlke fwi ansanm avè nou. Nou deja wè bèl fwi nou gen la. Nou gen fwi sa ki se zoranj. E nou gen fwi sa ki se kowosòl. Ou ka fè bon ji avè l. Nou gen mango sa ki se mango madan blan. Nou konnen Ayisyen renmen l anpil. Li vrèman bon. Nou gen zaboka ki vrèman bon nan mayi mouli. Nou gen kenèp ki vrèman dous e ki vrèman bon. Si w gen lontan w pa manje kenèp, vin nan peyi w, vin manje bon ti kenèp. Nou gen gwayav ki vrèman bon. Nou gen chadèk ki vrèman bon. Nou gen kann anana ki vrèman dous, jan w ap gade la. E sa se kann peyi, lakay se lakay. Nou gen anana. Nou gen melon Frans. Jan w ap gade la la, li vrèman dous. Pa bliye se melon peyi, lakay se lakay. Vin nan peyi w, vin manje bon ti melon natirèl. Nou gen kann anana n ap manje la, li vrèman bon. Ou menm ki gen lontan w pa manje kann anana, vin nan peyi w, vin manje bon ti kann. Pa di pa gen sekirite. Pa bliye se Bondye ki bay sekirite. Vin manje bon ti kann anana nan peyi w. Li vrèman bon, li vrèman dous. Jan w ap gade la la, vrèman dous. Ou ka wè l bon tou. Waw! Lakay se lakay. Menm ke lakay pa bon, lakay rete lakay e nou renmen l. Kenèp sa w ap gade la, li vrèman dous. Vrèman bon. Nou gen mango madan blan. Nou menm Ayisyen, lè n al nan mache, nou toujou achte l. Paske se yon mango ki vrèman bon e nou toujou jwenn li nan mache pou vann. E n ap viv Mibalè, se kote ki gade anpil mango madan blan. Li vrèman bon, jan w ap gade la, li vrèman jòn, li dous epi l bon. Nou pa renmen lè mango a twò mi, nou pa renmen tou lè li twò vèt, nou renmen lè li antre de. Li vrèman bon, ou kapab gade jan m ap manje l la. Li vrèman dous. Si w gen lontan w pa manje bon ti mango sa yo, vin manje yo. Vini, vin nan peyi w. Nou kite lòt nasyon ap vin manje bon ti mango nan peyi nou, epi nou menm ki se Ayisyen, Ayisyèn, nou pa vle vini nan peyi nou vin manje mango. Nou konnen va bay bagay la vre. Pou yon moun vin nan peyi nou an Ayiti, fò w gen Bondye nan lavi w. Fò w konnen se Bondye ki sekirite w, paske vrèman vre, pa gen ensekirite. Men nou kwè nan Bondye, se Bondye ki bay sekirite. Nou ankouraje w vini, vin manje bon ti fwi nan peyi w. Mango a vrèman bon, waw! Gad kòman mango bon. Waw! Nou gen gwayav. Ou pral gade kòman gwayav sa anndan li vrèman bon. Jan w ap gade l lan, li dous. Li mi, li vrèman bon. Waw! Nou ka wè kòman m ap fann li. Li vrèman bon. Oh my God. Lè w vini nan peyi w tou jwenn bon ti frechè, bon ti van. Vini. Si w kwè nan Bondye. N ap manje ti kann anana ankò paske li vrèman bon, nou pa ka kite l. E si w renmen videyo a, pa bliye abòne e pataje ansanm avè l. Nou ankouraje w vin nan peyi w, vin manje bon ti fwi, menm ke pa gen sekirite, men Bondye ki bay sekirite. Jan nou di w lan, nou menm si nou pa t kwè nan Bondye, nou pa t ap vini. Nou vini paske nou kwè nan Bondye. Ou menm tou ou ka vini tou pou vin manje bon ti fwi peyi. Gade zaboka sa, li vrèman bon. Gade jan li sèk. Li bon anpil nan mayi mouli. Li bon avèk diri blan. Li bon avèk pen. Ou ka gade kòman zaboka a li sèk, li jòn. Jan w ap gade la, li vrèman bon. Li pa dlo. Gen moun ki renmen zaboka dlo. E gen moun ki renmen zaboka ki sèk. Sa. Sa li menm li sèk. Ou ka gade zaboka, ou ka kase l byen bon ou manje. Mèsi paske nou te avè ou pou nou te pataje ti videyo sa avè ou. E nou ankouraje ou vini nan peyi ou, jan nou di w lan. Epi si w renmen ni, pataje, abòne avèk chanèl lan. E bye, yon lòt fwa. Bye. Mèsi.